mache, man. M bezwen bagay mache, man, pou m mache. Ah, ou bezwen bòs? M bezwen bòs, man. Ok. M panse ou te ka plis fè demach sa pou mwen. Pou m tcheke bòs pou ou? Pou tcheke yon bòs pou mwen. M konprann. M bezwen, ou konnen si ou di m fè, m fè tout bagay nan men. Ok. Sa laptop la m pa kase. Ebyen, sa w konnen, ban m di w. E, m gen yon zanmi ki te pale m de yon bòs, men m pa rekonèt li non. Men tankou pou fason ki li esplike m li, men ou konnen se nan zòn nan m ye, lè m imajine m, m wè ke si m rankontre avèk moun nan, m ka wè kiyès li ye, ou konprann? Fò chache yon bon moun non, nèg yo sou mafya yo, paske m gen yon patnè m ba lajan telefòn mwen, jis m di poko telefòn nan pou mwen non. E vre? Non, nèg yo sou may yo, gen nèg ki konn vòlè, yo bay ranje bagay la, yo vòlè moun. Non. Se fò w chwazi nèg ki konnen nèg yo. Fò w mande moun nan ki moun moun nan ye byen. Si se bon moun ki sou may, ou konprann? Nèg yo prèske sou may yo ye kounye a. Si w di w pèdi yon telefòn, ou pa ka pèdi sa ankò non. Non, chache yon bon moun, m fè w konfyans, chache yon bon moun. Non, pa gen pwoblèm. Depi w pale konsa menm, m ap di w ki bon moun, ou konprann? Pa gen pwoblèm non. Wi, pa gen pwoblèm. M gentan fè twòp tan la menm, m pa ka rete non. Men w ap lage w menm? M ap lage. W ap vin ak bòs la? Non. M ap vin avè l pito. M pa bezwen al avè l. Si li vini la epi si se yon bagay, si li pral avè l epi n ap fè bri kòmsa la, ou konprann? Non, pa gen pwoblèm non. Ebyen m lage nou frè m. Men alèz. Respè. Dakò. Pa gen pwoblèm. Yeah. Shit mesye, e maten m chita la menn, m pa sou bras, m pa sou anyen menn. Pa santi m bagay non menn. Pa gen pyès moun ki vin avè yon ti telefòn pou m ranje, laptop, bagay sa yo. Kèt, genlè moun yo kòmanse konprann mwen. Yo wè may m ap bay. Ay di m pran telefòn vre, telefòn m al vann sa m vann bòs li, bòs ranje bagay. M pa pran l vre. Ay si m pa jere may la pou m manje, m p ap manje. Pa bagay la e pa bagay la. Konplike la moman an. M ap soufri moman an la menm. Kèt sa vrèman fè m mal. Genlè fò m kite bagay sa. Genlè fò m al aprann bòs kounya pou m ranje bagay yo m fè kòb m pa ka pran telefòn moun bagay sa yo epi m pa menm ranje menm. Bagay sa bagay menm. Shit. Yo, sa k gen la bro? Li pa bon papa. Sa w fè? M poze. E sa w konnen papa? E gen yon moun ki apèn ban m yon enfòmasyon la papa. E m pa t konnen tankou si w te ranje bagay laptop, telefòn. Oh, m ranje bagay sa yo. E sa m fè? E sa m fè papa? Ebyen, m gon zanmi m ki gon laptop pou ranje. Li te di pou m tcheke yon moun pou li. Si m konnen, men a vle di m konnen. Dèske se yon moun ki te ban m enfòmasyon de ou menm, m jis bezwen tankou pou ba misye yon bon sèvis, ou konprann papa? M konprann. Men kot misye rete? Hein? Kot misye rete? Li pa okipe m pa gen pwoblèm, m pral mennen l lakay misye. Men, gon bagay nan sa tou papa. Fò w jere l. Oh, ou konprann? Ou konn bagay yo, ou pa gen pa jere non. Pa gen pwoblèm non. Oh, n ap ale. Monchè, n ale monchè. Pa gen pwoblèm, n ale papa. Nou rive wi men. Johnny! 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 Wi! M ap vini! Yo, sa k gen la menm? Ou mèt tann mwen, tann mwen la, tann mwen, tande. Sa k gen la? Li pa moun bòs. A bòs la, vin la. Misye la, wi. Misye la, wi. Oh, bon, men, pa gen pwoblèm. Fè l antre, fè l antre nan men. Vini non, vini. Ou mèt vini. Ou tande? Vini. Ann ale. Ann Misye la, wi. Ou mèt kanpe la. Ah, misye a kite afè m konsa. Bon. M la, wi, kote w? Woy, tèt chaje. M la, wi, m la. Oh, sa misye ap fè la? E misye te bay telefòn nan mwen te vòlè telefòn nan men. Non, men ou konn bagay yo monchè, ou konnen. Misye te vòlè telefòn nan. Non, m pa pran nan misye. Misye vòlè li, misye ta vòlè laptop mwen la tou men. Non, monchè, ou konn bagay yo. E misye te vòlè telefòn mwen an. M tou pran sa. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye.